Haitian Music Television. Premye pati a m pa kriye e li te difisil pou mwen paske anpil moun wè m sou entènèt la k ap kriye. Se nòmal, se frè m e lafanmi konn sa deja. Men m vle fè w pale de Mika, m pa pral rete lontan. Tan. Nou toujou panse n gen tan. Nou toujou panse ke n ap gen tan. Konbyen fwa manman nou, papa nou, sè nou rele n nan telefòn pou n fè yon ti pale avè nou, pou mande nou kòman nou ye, nou di n a gen tan. Nou panse n gen tan. Men m reyalize tan pa gen mèt. Tan fè sa l vle, lè l vle, jan l vle. Men Bondye te ban m tan pou m te konn kiyès ki rele Mikaben. Mika se te yon moun ki pi, yon mizisyen a talan. Premye fwa m pral, se vre ke m konn Mika depi lontan, men premye eksperyans mizikal mwen a Mika, se avèk Carimi, premye fwa nou pral jwe Kanada. Misye rele m yon premye fwa, nou pale de sa. Misye rele m yon dezyèm fwa, misye di m, sa w panse si n ta met ti sa ladan l? M di misye, pa gen pwoblèm, m panse l ap bon. Misye rele m yon twazyèm fwa. Misye di m, sa w panse si n ta met sa tou? M di, wi, nou ka met sa. A 11 è avan m al dòmi, misye rele m yon sizyèm fwa oubyen yon senkyèm fwa. M di, a! M resi jwenn yon moun fou menm jan avè m. Se sa yo rele pasyon pou mizik. Se pa lajan, se pa siksè. Se sa ki bèl la. E nou fè yon pakèt bagay ansanm. Nou fè siksè avèk Carimi. E m kwè ke se lè sa m pral dekouvri ki talan misye genyen. Mika te toujou di se mwen, m se youn nan idòl li. Men Mika, m se yon idòl ou. E m pa janm bliye sa. Paske m toujou di kòman w fè yon nèg ka fè tout tip mizik sa yo e pou l bon nan chak bagay. Pa gen anpil moun ki gen talan sa. E m ka di w ke lè m koumanse a pwojè Kay la, Mika kite tout sa l te genyen pou l vin jwenn mwen. M di Mika, èske w ap vini? Misye di m, monchè, depi se frè m, mwen la. Li fè tan l avè m, mwen grandi avè l, mwen konn kiyès mwen ye jodi a, gras a ou. Se idòl ou, men gras a ou, se la m ye jodi a nan vi m. M konnen ke m pa gen anpil tan. Mika ale fè youn nan pi gwo konsè li, se avè nou l te sou podyòm. Anpil nan fwa, m blame tèt mwen. Anpil nan fwa, m blame ke nou te fè konsè sa a. Men m vin reyalize ke se youn nan pi bèl bagay ki rive. E Mika, jodi a, nou konnen ke Mika se inite l te ye, li te pwone. E rete la pou kont mwen, pou m ap pale de Mika, san m pa gen nèg yo ki te avè m. Michael, Carlo, vini. It's not my time to shine, it's Mika. M panse ke nou tout fò n la. It was the last time. Èske crowd la p ap di Carimi? Nou p ap chante Carimi? Carimi! Ka. If you guys wanna say something, m panse ke li pa fè sans. Pou vin voye misye ale. So, nan sans sa, m ap di misye mèsi. Ok? Ti Lyonel di m se mwen l ap mache di mèsi. Mèsi, mèsi ke nou byen voye. E jan m di nèg yo, jou sa a, pa t gen Carimi. Jou sa a nou te just yon djaz ki t ap akonpaye Mika nan moman sa a. E m aksepte l konsa. E m swete misye bòn travèse. N ap toujou kontinye selebre non misye. N ap toujou kontinye fè mizik misye viv. Ok, e nou menm tou n ap toujou kontinye fè travay pa nou, omwen sou bò pa nou pou nou pwone linite. Nou konnen nan ki eta peyi a ye. m pap janm bliye sa ke 3 zan anvan nou fè reyinyon an, Mika rele m, epi Mika di m, donk sa k pase, nou pap fè reyinyon sa a? Epi m di, bon, m pa konnen, kòmsi fò n chita, fò n pale, oubyen whatever. Mika di, mesye, fò n fè reyinyon, nou pa ka pa fè reyinyon an. E sa se te an 2018, 2019. Misye rele m plizyè fwa e m fè 6 an absans nan mond mizikal la paske mwen te vle kite mizik ke m te fè. Men Mika se sèl nèg ke m kenbe kontak avè l regilyèman pandan 6 an absans mwen an. Nou pale regilyèman, regilyèman. Li rele m, si l gon mizik ke l pa soti, li voye l ban mwen, li fè m tande l, nou pale, tout bagay sa yo. Men, e franchman, Mika, yon grenn bagay m toujou di ke he is a true friend. E m pa kwè ke m janm jwenn yon moun nan endistri sa, kòmsi ki who had a big heart ke Mika. E se yon nèg ke m ap toujou sonje. E misye fè m sonje e fè m tande yon mizik ke l ta pral soti nan semèn e nan semèn konsè an. And every time I'm alone, I keep replaying the song. M chita m ap replay event yo nan tèt mwen. And se yon bagay ki pral rete avè m, kòmsi ki choke m reyèlman, ki pral rete avè m pandan tout vi m. And I have to say, kòmsi, brother, I love you and thank you for everything that you did. So guys, jan yo di l la, Mika avè nou la, la famille Benjamin, mèsi. Mèsi nou te fè m konnen nèg sa. Mèsi ke nou te fè m konnen gwo tonton gason sa. M renmen nou. Mika, we love you. Yon lòt gwo bravo pou mesye yo ki montre nou sa inite vle di, ki montre nou sa vrè lanmou vle di, ki montre nou tou, thank you brother, love you man, ki montre nou tou ke an depi de tou, nou kapab kontinye voye mizik la monte. Yon lòt gwo bravo pou Carimi. E mwen menm as a true fan, I still believe in Carimi. You got it? A new era. A new era. A new age. A new age. Of Haitian television. The best. The best. Out of the rest. HMTV. Haitian Music Television.